w. M ap ba w yon sa yon entèsesè te fè nan legliz. Nan legliz de Dieu de la prophétie à l'Artibonite. Misye ret legliz la. E l al dòmi la, li tou jeran tou. Gen jeran, men li menm li la. Depi li fin leve lè maten, Bib li tou nan men l, li kòmanse lapriyè. Sak la nan pòt legliz la l mete l. Lè pral gen sèvis, l al met ti kostim li, l chita nan pòt legliz la. Li priye, l priye, l priye, l priye, l priye. Donk kounye a don de pwisans lan l genyen. Misye vin gon abitid, chak manm legliz k ap antre, lè gen sentsèn, lè gen gran sèvis, lè moun ap antre pa pil nan pòt legliz la, epi misye gen don de parler en d'autres langues. Misye kòmanse pale, l ap priye epi l ap pale en d'autres langues, epi l ap pete. Li pete, l pete, l pete. Misye pete, l pete. Oh! Manm legliz yo fache. Yo di, oh, mezanmi. Mezanmi, oh, pa gen etik. Oh! Y al kot pastè a. Yo di, pastè, wi. Pastè, wi. Mesye ap pete sou nou. Retire l nan pa pòt legliz la, paske misye pa respekte moun. E pa pastè a saj. Pastè legliz la saj. L al kote l. Alò pastè a apresye l. Lè yon nèg ap lapriyè anndan legliz, ou fò renmen l. E pa tout nèg ki lapriyè. Wi nan, pastè al kote l. Pastè a di entèl. Li di wi pas. Li di m pa vle w kanpe la ankò. Retire w la. Retire kò w la paske ou gen bagay w ap fè k pa nòmal. Tankou moun nòmal. Misye fè alelouya, alelouya. Li bwèt. Pastè a di, anvan m pale wi. Li di wi pas. Soti la. Alelouya, alelouya. Misye bwèt. Pastè a fache. Se pastè a genlè pran kèk bon van tou. Epi pastè a al priye. Li di, Seyè, entèl legliz la lontan, entèl se yon òm de priyè li ye. Men, Seyè, lè manm legliz yo ap antre legliz la, misye deranje yo. M pa vle kèk moun serye, kèk moun de mak ap antre la. Epi pou misye tonbe fè bagay sa nan figi yo. Misye pa ka di Bondye nèg la pete non. Di m pa aksepte sa Seyè. E misye k ap bay temwanyaj la wi. M pa admèt sa. Epi l di Bondye retire l nan pa pòt legliz la. Misye wè yon pèsonaj parèt devan l, pow! Li di oh. Li di sa w ye isi a? Li di m se pastè legliz la. Li di sa w ye? Li di m se jeran. Wè, wè diferans lan? Lè Jezi vin kote w, kisa w ye? M pastè. Kisa w ye? M jeran. Li di ok. Li di sa k mèt legliz la? Li di legliz la pou ou. Li di don de pwisans lan se pa ou k genyen l, se sou misye m mete l. Latibonit chaje dyab k ap manje moun. Gen moun ki vin la ak tout zonbi sou yo y ap antre anndan legliz la. Lè misye fè van se misil yo ye pou eksploze demon yo nan papòt legliz la. Apa w pèmèt ou di m retire l nan papòt la? Sa w pèmèt ou di m la? Se konsa l ka itilize l paske l pa al lekòl, li pa enstwi. Se konsa Bondye ka itilize l. Bondye beni w. Ay Bondye granmoun. Bondye granmoun. Li di w ou vin di m retire l nan papòt legliz. Sa w di m la? Ki sa w di m? Fò w leve pou w pete sou Satan manman legliz. Tabènak egliz de Dye leve. Leve. Di bwèt o non de Jezi. Leve men w kriye alelouya 3 fwa.